Byeneme, nou antre lakay City of Jesus International Ministry, dirije pa Man of God Christopher Oji, kote ke nou pral share avè w yon sèvis. Byeneme, youn nan rezon ki fè ke Bondye voye videyo sa ba w, se paske Bondye vle pou understand legliz se pa yon kote moun vini sèlman pou fè bri, quote vèsè, epi retounen nan menm lifestyle sinful, peche ou t ap viv lan, men se yon kote moun vini pou rejenere lavi w, yon kote ou vini vrèman pou w wè ke Bondye li vivan. Ou pa gen okenn rezon pou pèdi espwa paske gen hope nan Bondye. Byeneme Christopher Oji, li pral rantre nan sa nou rele delivrans. Ou ka toujou ale, mwen menm m ap tradui pou Ayisyen ki pa pale anglè, pou nou kapab viv experience tout sa k ap pase, paske m bezwen nou beni. Byeneme, m konnen gen sèvant, sèvitè Bondye k ap gade chanèl sa, k ap jwenn benediksyon e k ap wè kisa Bondye ap fè. Nou pote pwogram sa pou ou, se paske nou bezwen konnen kisa Bondye ap fè. Nou bezwen w wè, byeneme, Bondye pa bliye w, Bondye avè w. Nou pote yo vini pou kapab wè tout kote sekrè, kote Satan kache nan lavi nou menm kretyen ki fè n ap soufri. Gen anpil nan nou k ap gade videyo sa jodi a. In church, I've been the one manifesting. What about you? You that are addicted to smoking. Li di konsa ke Lespri Bondye deja la pou l ede. Li di e ou menm ki adikte, ou menm k ap fimen epi k ap bwè alkowòl, kòman sa se pa peche li ye tou? You say you are not. Ou feel, ou santi ke ou pa posede, ou wè li menm li sot fè fònikasyon, li sot kouche avèk yon gason, men ou menm k ap fimen, k ap bwè alkowòl, sa pa peche pou ou? Do you think any clean spirit will lead you to be smoking? Ou gen espri, movèz espri ki nan ou menm, k ap fè w fimen, k ap fè w bwè alkowòl. Lespri de Dye pa fè moun bwè ni fimen. Can the Holy Spirit push you to be living lives of sin? Èske Lespri de Dye fè w pou viv yon lavi peche? Poukisa w di ou menm k ap bwè alkowòl, k ap fimen sigarèt, sa pa peche? Those lives of sin you are living Lavi peche w ap viv are the demons that are hiding in se demon ki ap kache nan ou menm, ki pa vle w, unclean lespri, ki pa clean, bezwen repanti. You are not ready to repent. It means you are ready. Ou pa ka retounen back lakay ou avèk demon sa yo sou ou tou. You go back home and begin to Ou retounen lakay ou nan fache, nan pa padone moun. Non. Understand when people are doing the wrong thing. You can tell them. Because open rebuke is better than secret love. If you truly love somebody, you Si w vrèman renmen yon moun. And let the case be settled there. Many of you hate open rebuke. Anpil nan nou, Once they rebuke you openly, kwè yo pale avèk nou o sijè de peche nou. No, I will not go to that church. Mwen menm m pa prale nan legliz sa ankò. Si yo kouri dèyè w pou bagay an kachèt w ap fè, legliz lan ekspoze bagay an kachèt w ap fè, se paske Bondye renmen w. That is the best form. Pa gen pi bon lanmou ke sa. Once again. Se sa k fè gen anpil nan nou, se vre, n al nan legliz kote yo pa wè nou, legliz kote pastè a je l pete menm jan avè nou. Se sa k fè nou vin legliz, gen nan nou ki pwostitiye, gen nan nou k ap viv lavi sal, gen nan nou ki fimen, ki bwè, nou fin dòmi nan klòb, epi demen maten nou legliz, pastè avèg, epi l ap resevwa lajan nou. Repanti, di Letènèl. Rebuke is better than secret love. Ou bezwen konnen, ekspoze bagay ki sal, ki pa bon nan lavi w, li pi bon. Lanmou sa ou panse ou ki bon an. This friend that will not rebuke you, I say, don't worry, don't Si zanmi w lan p ap di w anyen de lavi sal w ap mennen an, ou mèt konnen zanmi sa pa yon bon lanmou. That friend that will see your wrongdoing and keep Lè zanmi w ap fè bagay ki mal, nenpòt ministè Bondye k ap fè bagay ki sal, yon moun nan legliz la kèlkonk di w sa, se pure, se love. It's not helping you. Olye ke l ede w pou l mennen w nan wayòm Bondye. That is why you people, you hate a place like this. Se sa k fè anpil nan nou, nou rayi yon plas konsa. Cannot hide any sin. Ale, nou pa vle wè kamera, nou pa vle wè delivrans, nou pa vle wè anyen. You don't see how you will enter into the kingdom of God on the last. An, ou panse konsa se konsa ou pral antre nan wayòm Bondye a? Go ahead and expose everything. An avan. My name is Abu. Non mwen se Abouan. I'm from Nsukka local government. Mwen soti Nsukka local government. But I base in Anambra State. Mwen abite nan Anambra State. I'm 19 years old. Mwen gen 19 an. And I'm currently a student in Enugu State University of Science and M ap etidye nan Science Technology. 200 level now. Who is this lady to you? She's my E ti fi sa k bò kote nou, se bon zanmi m. What she said about you? Èske w tande kisa l di apwopo de ou menm? It's true. Tout sa I am l di yo se verite. girl. At what age did you start and what prompted you to start that kind of life of sin? I was 7 years old. Mwen kòmanse ap peche depi m te gen 17 an. Dabbled into living a life of fornication and adultery at the age of 17. I do have Depi a la 17 an, li kòmanse ap, li se tankou yon pwostitiye li ye, ou konprann, kouche pou lajan, tout bagay sa yo. Men li di depi a lè, Christopher Oji mande l, kòman w fè w ap mennen yon vi konsa depi a 17 an? Dreams. Mwen kote kòmanse ap fè vizyon. I'm inside water. Chased by snakes. Mwen ap fè vizyon, mwen wè mwen anba dlo. Mwen kòmanse wè, mwen kòmanse ap wè sèpan. Because of lack of money. Men dèfwa m al kouche paske m pa gen lajan, men depi lè m kòmanse fè vizyon sa, se la m kòmanse. In the marine world. And they were given an assignment to capture men, to bring men to the kingdom of darkness, to that marine world. That was the assignment they gave to. Nan marine world, kote w t ale a, pandan ke ou te inisye nan marine world, yo te ba w yon assignment pou pote gason nan marine kingdom. Pale, eksplike. To do that because at the beginning you were not. They wanted you to start early, but you did not. They decided to attack your family. Yo kòmanse atake fanmi w. Financially. Se konsa lavi w ye. Se vre. She told me that one guy she slept with collected her pants, and when she confronted the guy, the guy told her, "Yes, I collected your pants." And she was like, "What are you using it for? Give it back to me." And Li di konsa, tifi sa di konsa ke manmzèl te eksplike li yon fwa li te fin kouche avèk yon gason, epi aprè gason an pran kilòt li, li mande gason poukisa w pran kilòt mwen, ban m kilòt mwen back. Poukisa w pran kilòt mwen? Mesye a di wi m pran kilòt ou. Li di ebyen ban m kilòt mwen back. The guy refused. Gason mesye a derefize ba l kilòt la. I know they are not normal. She told me she came here last week and she was wearing short thing. When the usher tied her, she was provoked to go home. So this Li di li te vin la semèn pase yo, men lè usher an, maybe usher a ka te di l chita yon kote, paske gen moun lè l vin legliz, se zen l vin chache, l pa vin legliz, bon se satan k ap anmède moun sa yo tou. Ou konprann, so poutèt sa l tou, li santi l fache dèske usher a te di l yon bagay, epi l al lakay li, li pa t jwenn delivrans. This Sunday, I told her to come. She was complaining. Dimanch mwen di se pou vini. She doesn't have transport to come. I will provide her transport money. Even to stay to come on Tuesday, that she's going to stay at my place for her to be here. Pou l kapab vini la, m oblije fè l rete lakay mwen. Li di m konsa ke l toujou wè, li toujou wè sèpan ap follow li. Mwen di l konsa ke jodi a, lè men of God la, li di man of God, gon pakèt bagay mwen m ap fè, m pa menm konnen kijan m fè fè yo. Go about your hookup activities. Don't Li di pa kache verite, mete tout bagay deyò. Kijan ou fè rive nan bagay hookup, bagay, eksplike pou Bondye kapab pase. Nou bezwen konnen delivrans, byeneme. Testimony se testimony of Jesus, yo according to book Apocalypse. Jezi delivre nou pou nou bay testimony, testimony yo se temwayaj Jezi yo ye, paske se temwayaj sa yo ki ede lòt moun jwenn lavi. Pa gen okenn rezon pou pè bay temwayaj ou. Pa okipe okenn moun k ap vin di w pa bay temwayaj ou. Ou pa bay temwayaj ou avèk moun ki pa enpòtan. Gen moun ki pa deserve temwayaj ou paske se zen l bezwen fè. Men bay temwayaj ou avèk moun ki bezwen lavi pou yo ka jwenn lavi. How did they get you? Eksplike tout bagay. Most of them are from our school groups. Tout bagay te kòmanse, men of God, pandan ke nou te nan lekòl, epi yo inisye mwen nan lekòl la. Your own children. Say that's good. Ou menm ki gen pitit, oh, pitit mwen lekòl, oh, pitit mwen ap fè bon, wi, lekòl, oh, wi, se doktè, li se agwonòm, l ap fè bon. Your daughter is doing well. My daughter, pitit mwen ap fè bon nan peche. Pitit ou ap fè bon, men nan peche. Pitit ou nan plizyè gwoup nan lekòl la. Men ou pa wè l nan pyès gwoup nan legliz. Men ou pa gen je pou wè pitit ou e nan peche l ap viv. Of God. And you don't push them to join. Ou pa pouse l pou l al nan legliz. And a young man and woman. You don't clean the church. You don't clean your chair. You only come on Sunday at the time you want, you sit down. And your children are not part of the ministry. You are only just to come and receive. Some of you will even come. Ou menm ou sèlman vini, vin resevwa. Oh, pitit mwen yo, yo pa vin legliz, nan legliz la, mwen menm m ap priye pou yo. No! I need help. No! Jozye di mwen menm e kay mwen m ap sèvi Letènèl. Ou pa k ap sèvi Bondye epi pitit ou anwo l anba epi l nan menm kay avè w. Non! Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Si pitit mwen pa ka sèvi Bondye anndan kay mwen, li pa ka nan kay mwen. Se konsa kretyen mache. You did not build the church. You did not contribute. Works are still going on. Ou pa ede legliz, ou pa kontribye nan anyen. You want the man of God to bring all the whole money. Nou bezwen pou man of God la sèlman lage tout blessing legliz la sou ou ak pitit. Why is your life like that? You have children. How many of your children are working in the house of God? Ou plen timoun. None of them. Konbyen nan pitit ou ki nan legliz la la k ap travay? Why are you not working in the house of God? What is hindering you? Poukisa yo p ap travay nan legliz Bondye? Tell them, come back during weekend so you can attend service on Sunday. Poukisa w pa fè yo lè weekend, yo nan kolèj la, fè yo vini lè weekend pou yo kapab vin wè sèvis, non yo tou bizi paske yo nan kolèj. Activities. O pitit mwen nan kolèj. Epi yo nan tout sans inisye nan dyab. I said it's a matchmaking group, and I wasn't the one that created the group. How do you contact men for hookup activities, lives of fornication and adultery? I will just send a message to the group. M te voye yon mesaj bay gwoup la. They see my profile picture, they will start chatting me up immediately. Anytime they contact you, how do you go about living your life of sin with them? When they call me, I will go and meet them in their various houses, hotels. After sleeping with them, most of them doesn't give me anything. Aprè lè m fin kontakte gwoup lan, epi kounye a m vin antre nan kil, kounye a nou meet, gason, plizyè gason, m ap mache, m vin voye foto mwen bay gwoup lan, depi lè sa, kounye a m kòmanse kontre avèk plizyè gason, kouche nan plizyè otèl, rankontre yo, lè yo fin kouche yo pa ban m anyen, annik pase m nan betiz epi al fè wout yo. But I will still go back to my school happily. Aprè m retounen back nan lekòl lan, tankou tout bagay ok. Li mesye sa k rele Christopher Odia se youn nan wise men, sonje nan mwen toujou pale de 5 wise men ke pwofèt TB Joshua li menm li teach yo, prepare yo pou travay Bondye. 5 wise men sa yo, nou gen wise men Christopher Oji, wise men Aris, e nou gen wise men Apostle John Shi, e nou gen wise men Daniel, tout wise men sa yo, ke wise men Racine, tout wise men sa yo, ke li menm li te prepare yo, li mete yo deyò, li enpate yo anba Holy Spirit pouvwa, according gras ke Bondye te ba li, e legliz la se pa sèlman li ki te pase 1600 a 2000 evanjelis, pastè, pwofèt, teacher anndan sinagòg Church of All Nation, which is nou rele Emmanuel TV, ke m wap wè paj li toujou nan paj mwen, ke moun sa yo kontinye ap mete baka deyò sou moun. An nou kontinye tande jèn fi sa ki inisye nan lekòl li, e pandan ke l nan inivèsite, l al konekte l avèk yon gwoup, men gwoup la se te yon gwoup k ap inisye moun, depi lè sa li tounen yon pwostitit. Because I know that I've achieved something, making their life miserable. How many of them do you contact in a day? Sometimes three people, two people. Pa jou, pa jou m kontakte, m kouche avèk 3 gason pa jou. Not every Chak jou. But mostly, Prèske. Every week. Every week. What have you gained in doing such thing? Kisa w fè? Nothing. Nothing. M pa jwenn anyen. What are the sicknesses and diseases you have as a result? Ki kalite sickness and disease? I don't have any diseases. Have you gone to check yourself? Èske w ale w al tcheke tèt ou? How did you know you don't have Ki jan w fè konnen w pa gen disease? Because I haven't been experiencing any symptoms yet. M pa santi okenn. HIV AIDS can be in one's body for more than 20 years before it appears. HIV AIDS ka. So if you are going for test and it's reading negative, that does not mean that they are not in your blood. Li di w menm si w al fè tès HIV. That is why you should stay away from living a life of sin. Li di w bezwen rete lwen. What do they normally give to you? Most of them doesn't give me anything. Yo pa janm ban mwen anyen. I still go back to my school happily. Mwen toujou santi tankou m retounen lekòl mwen tankou m achive yon bagay aprè m fin kouche. Money. The sister talked about the fact that you've been telling her that you've been dreaming about a snake. Wi. What type of snake? Just regular snakes. And I also noticed that whenever I've decided to stop my lives of sin and run to Christ, I will still find myself doing worse things even. Where have you been to in search of solution? Li di li reyalize chak tan l vle kite life sa pou l vin bay Bondye lavi li, li pa fasil. I have not been to anywhere except here. M poko janm al pyès kote non, se premye kote m ale. What other lives of sin are you living? I lie a lot. Ki lòt lavi peche w ap fè? M bay manti anpil. I'm living a holy life in school. Whereas I do the opposite. What are those opposite M bay manti anpil. I commit fornication. I don't study my books. I don't attend classes. M pa attend class, m pa study book mwen. No, they are not. Why did you hide that? They're going to disown me when they find out. You are going to disown. Why did you go into such sinful life? Sometimes when I do what I do them unknowingly. Sometimes because of circumstances. Like, Li di dèfwa men of God m fè bagay sa yo, paske bagay kounya la moun lakay mwen pral konnen. Yes, most time they'll tell me they don't have, and I wouldn't know what to do. M pa konnen sa m fè, paske lè m ap fè yo, m pa ka stop. Do something good to get money, not something evil. Poukisa w pa fè bagay ki bon pou w fè lajan? To get money. I'm sorry, I won't do it again. M p ap fè yo ankò. Christ. M vle sèvi What is your Bondye. message to students? Ki mesaj w ap voye pou timoun yo? All people in that group you mentioned. My message to all of them, girls most especially, doing hookup just to get money, is to stop. Did your parents know that you are a smoker? Èske paran w konnen w se yon smoker ou se yon junkie? Non. What do you have to tell them now? Kisa w ap di yo kounye a? I'm not going to do it again. M p ap fè bagay konsa ankò, manman. Jesus Christ. Jesus Christ. You snake. You sèpan. You sèpan. All the powers, powers of seduction. Dife, dife. Repo, repo. Mete l an repo. Retire kò nan li. Wi, demon. Yes, se Satan. You cannot use her. Pa ka use li ankò. Please, please, please. Tanpri, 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 kite l, kite l, kite l vini, kite l vini. Spirit of what? Démon sa te nan wa, sòti, sòti. Tanpri, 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 tanpri. Wè kòman Satan ap rele. Sèpan snake. Dife, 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 dife. Dife nan marin Kingdom, dife nan pye, nan men, nan tout kote, nan tèt, nan lestomak, dife, dife, dife. Fire, fire, cast. Remove espri fònikasyon, lust, anvi fè bagay, Drunkenness. Salte, drunkenness, sigarèt. Remove, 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 remove. Remove, remove, remove. Fire, dife, dife nan Kingdom. Father, let me Father, have mercy, have mercy. Have mercy. Deliver. Deliverance, deliverance. Deliverance, deliverance. Destroy the spirit. The spirit of husband. The chain of the death. Deliverance, deliverance. Queen of the coast, dife, dife sou. Queen of the coast, queen of the coast, dife sou, dife sou. A house that will not be controlled by Queen of the coast, dife sou. Both now and forevermore. In the mighty name of Dans le nom de Jésus. Queen of the coast. Amen. Amen. Mèsi Seyè pou délivrans jèn fi sa. Amen, amen. Li free. Se paske li ka wè nan spiritual realm nan l free, ou konprann? Amen, li free. Ok. Mèsi Seyè. Delivre. Thank you, Jesus. Delivered today. Delivre jodi a. Go and live a life that is free from sin. Ale pa viv yon lavi. Why are you thanking her? Because if not for her, I don't even know how I would have stopped. Most time I'll be like, I will stop this, and I'll still see myself doing worse things. Li di pa jodi a m ap goumen pou mwen, li di se ou menm, se How are you going to bring other people that are being confused and people that are living lives of sin to the presence of God? The same way you have been brought to your own deliverance and salvation. I'm going to talk to them. I'm going to try to preach to them because Jesus Christ truly exists. And I'm going to tell them the miracle that God have done in my life. What life do you want to be living now so that your Ki lavi ou vle mennen kounye a? I want to live a life of righteousness. I want to follow Jesus. I want to be a born again. I want to be free from sins. Mwen vle rete What message you have for students that are into Ki mesaj ou gen pou moun nan legliz k ap manje, k ap gambling, k ap fè tout bagay? Students that are into secret cults, Sa yo ki nan secret cult, k ap fè tout vye bagay sa yo. Students that are fornicating everywhere. Student k ap fornicating, k ap fè tout vye bagay. The message for them is whatever thing they are doing that is unholy in the eyes of the Lord, both gambling, smoking, drinking, gambling, every bad thing they are doing that is not of the Lord, they should stop it. Ou menm ki gen The message for them is be more serious with God and to focus on their lives and on their studies, and to remove their mind from any sinful character or behavior they are doing and follow Jesus. Follow Jezi, wi, se karaktè sa sa. Jesus Christ of Nazareth. Jesus Christ of Nazareth, set me free. City of Jesus International Ministry. Jesus Christ of Nazareth. Ba Bondye glwa, Bondye set li free. Nan City Jesus International by the name of Christopher. Byeneme pa bliye, byeneme pa bliye share, like page lan, Afro Team Ministry, pa bliye byeneme peze notification lan si se nan YouTube ou wè l, e si se nan Facebook, kontinye al gade nan YouTube, nou gen plis videyo ki kapab ede w avanse, konnen kisa Bondye ap fè e kijan Satan ap fè konplo sou do w. Byeneme peze notification nan, share, like page lan, paske levanjil sa se pou ou ye, e fò w jwenn pòsyon pa w la nan Bondye. Shalom, shalom.